Chèche yo! Pare anwo, pare anba. M te avèk yon gang ki te rele Jade Mackenzie, li mouri. Ou te avèk yon gang ki rele Jade Mackenzie. Li mouri, pandan li fin mouri a, m fè respè m. Nan ki gang Jade Mackenzie te ye? Savyen. Nan gang Savyen. Wi. Lè w te avè l la, ou te konnen li te nan gang lan? Oh, wi, paske, enben, li te gen zam nan men, m te konnen. Ou te gentan konnen se nan gang Savyen an li ye? Oh, m te gentan konnen pa t. Madam, wi ou non, ou te gentan konnen? Wi, m te gentan konnen m pa t gen zam nan men m lè l t ap vin chèche m. E ki gwoup gang ki nan Palmis? M pa konnen non. Ou pa konnen? Pa gen gang nan Palmis? Gen gang nan Palmis. E Mè Jelas, madanm kiyès li ye? Madan Chèf Jonas. Chèf Jonas? Wi. Sa Chèf Jonas ye? Gang li ye. An gang li ye? Wi. Lè w al nan Palmis, ou pa konn rankontre a Chèf Jonas? Wi, m konn wè l. Ok. Mwen pa gen nèg nan gang Savyen. Mwen te gen yon ti patnè ki te rele Defen Manno. Li mouri kounye a. Men Sendomeng. Defen Manno, Defen Manno, ki kote l mouri? Yankou l mouri. Kòman l fè mouri? Li t al nan goumen. Ah, li te nan gang Savyen epi l mouri Yankou? Wi. Epi. Enben ok, tande, tande, tande. Poze w. Wi. Defen Manno te nan gang Savyen. Wi. E nan aksyon li, li tonbe Lyankou? Wi. Ok. M pa t jwe okenn wòl nan gang nan non. Se sèlman yon ti gason te rele Wensley. Sa e pa m pa t renmen l, m pa t renmen l sèlman pandan m te nan yon pwogram Olrich te fè, li te pran li te mete m anndan machin epi li tou mete m anndan kay. Ok. Li te fè m fè yon semèn. Ok. Kounye a, men lè sa m pa t la. Donk, nèg ou te genyen ki nan gang lan l rele? Wensley. Wensley. Li te fè m fè on semèn anndan kay. Ki kote w te fè semèn sa anndan kay avè l? M p ap ba w manti, Savyen. Anndan Savyen. Nan on kote te rele Lanbè. Anndan Savyen, nan zòn Lanbè. Li te fè m fè. Sa vle di w te plase avèk Wensley. Ki wòl Wensley jwe nan gang Savyen an? Sa vle di, men ki sa l fè. Se lè yo bezwen fè on bagay epi yo voye l al. Lè yo fè on, lè yo, se kòmsi yo pran sa, yo mete l la, yo di l al dèyè l vin met. Lè w di sa, sa ki sa? On egzanp, si yo pran vantilatè sa, yo mete l la, yo di pou l al pran. Sa vle di yo vòlè, li menm li se al vòlè moun, al brake moun. Non, yo pran pou l al mete. Yo, ok, nan ekip li a, chak moun jwe yon wòl. Wi. Donk, lè akolit li yo vòlè, yo brake moun, pran bagay nan men moun, se li menm k al pran yo pou l met nan depo. Ok. Chèche yo! Pare anwo, pare anba.